90% fanm ayisyèn pa janm gen chans nan mond sa. Kisa ki lakoz? Premye rezon an se jije w jan w vini, jan w parèt ak fason w ye. Dezyèm rezon an se gade w sou aparans, panse w pa moun yo vle a, panse w pa genyen, w pa posede, ke w pa ka fè anyen. E anpil fwa yo konn twonpe de sa tou e yo konn di apre sa yo pa gen chans. Enben vwala, se te yon ti jèn gason ki t ap mache, epi li te yon demwazèl kanpe, e li te jis al koutize demwazèl la. Enben, demwazèl la te gade l sou aparans, li imilye l, li di li se nèg kout, gwo tèt, li pa gen kòb, bagay sa yo, kote l pral avè l. Enben, demwazèl la te twonpe, e misye se te yon ti jèn gason ki te gen kòb, paran l gen lajan, tout bagay sa yo. Enben, e apre, demwazèl la ta vin wè ke sa l te panse a se pa t sa, e li te vrèman twò ta pou li. Nan lavi, pa janm gad moun sou aparans. Ou ka twonpe si w ap gad moun sou aparans. Ann swiv pou nou wè kòman istwa a te ye. Ann swiv avè m. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka ede m avanse zanmi m yo. M panse se sèl fason nou ka ede m avanse. Abòne avè m zanmi m yo. Se frè pa nou, Breng. Solèy la cho mezanmi, gad yon solèy. Bonswa. Bonswa, sa w genyen? M ka ede w? Kòman w ye? Jan m ou pa ka wè m pa anfòm. Yo salye w gentan ap fè yon bann grimas menm. Ki grimas mwen fè? Reponn, si w pa ka reponn, jis pa reponn. Kòman nou ye konsa nou menm? Oh. M jis wè w kanpe la epi m ap pase nan zòn nan. Se si m vle m ap reponn li ye. Men si sa sa fè si w reponn? Kòman pou m reponn la? Vle de mwen m ka reponn, vle de mwen m p ap reponn. Wi sa paske. Gad ti rasi a, depi l bezwen fanm pou l kanpe pale. Sa w ap di m nan, di m non. An kounya m jis parèt devan w lan la, ou gentan wè sou rasi m, ou gentan wè fòm tèt mwen. Bon fanm kòman nou ye konsa? M jis parèt devan w gentan gade m sou aparans ou pa konn kiyès m ye. Se pa bòs mwen sa mesye. Oh bòs mwen. Ah wi. Eskize m bòs la mesye sa. Jeff. Sa k gen menm ti madanm? Kòman w ye la frè m? Ah monchè bòs mwen ou konnen bagay yo pa bon pou mwen monchè depi maten m pa manje konn se ou m gen nan lari a la bòs mwen bagay yo pa bon. Ak bagay depi maten ou pa manje ou pa tcheke m Jeff sa k pase? Bòs mwen ou konnen m pa t ap jwenn ou nan byen an bòs. Ki nan kwa bòs mwen? Sa k pase menm? Monchè li fè cho menn li fè cho epi m jis ap fè ti mache nan zòn mwen ou konnen. Ah monchè ou te dwe tcheke m deja, m te kwè m te ba w kat mwen menn, ki gen nimewo m ladan l. Ah tcheke m monchè, tcheke m menn, depi w gen pwoblèm tcheke m papa. Tcheke m frè, depi w gen pwoblèm tcheke m menn, men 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 2000 goud sa menn, chèche bagay ou mete nan moun menn. Bòs mwen, ou wè sa w fè pou mwen la bòs mwen? Pa gen pwoblèm, nenpòt pwoblèm ou genyen menn tcheke m, nenpòt pwoblèm ou genyen. Bòs mwen, jere bòs mwen pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm, monchè, m ap N a pale Jeff, n a pale. W a rele m nenpòt pwoblèm, pa enkyete w Jeff. Pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Pa gen pwoblèm non bòs mwen. Enben ok, n a pale Jeff. Dakò bòs mwen. Dakò menn. Wi, bòs la, eskize m wi pou sa m t ap di w yo. Men kisa l te ye la? Sa m t ap di yo e jwèt wi bòs la. E pa t sou rasin ou te wè? Ou konnen jwèt m t ap fè bòs la. E pa manyen men, pa manyen. E pa sou rasin ou te wè? Kounya w wè kòb w te pale. Kòb sa m pral, m pral, m pral mete sou grandi m avè l. Tande m pral mete sou grandi m avè l paske m twò kout. N a pale tande, n a yon lòt fwa. M pral mete sou grandi m. N a pale, n a pale. N a pale tande.